Bonjour, bonjour et bonjour à tout zanmi pa nou ki branche, se zanmi pa w Cassie la première dame ki rantre nan mezon an. Mwen salye tout zanmi mwen yo e mèsi pou tout sipò nou. Rezon ki fè ke mwen fè videyo sa, se pou m kapab pale ansanm avèk gason k ap di fanm betiz, gason ki nan tripotay, mezanmi! Gason ap di fanm betiz, gason ki nan tripotay e gason k ap fè sèks nan dèyè. Ouch! Premyèman, ou gon mennaj, ou gen madanm ou pou pa wont pou w ap di l betiz. W ap kouche madanm ou, w ap kouche mennaj ou, and w ap di l betiz. W ap antre nan dèyè l 17 kilomèt de long, w ap antre nan bouboun li 17 kilomèt de vitès, w ap di l tout kalite vye mo, w ap joure l chyen, w ap joure l bouzen, ou di l tout vye mo, epi nan pita, baton voye, w ap fè sou menm vant fanm sa w ap derespekte a. Kòman w santi w? Gen nan nou mesye yo, fanm nan fè timoun pou nou. N ap di yo betiz, nou joure yo. E nou pa joure yo paske nou gon rezon non. Nou joure yo petèt pou yon lòt fanm, nou joure yo paske nou pa ka wè yo ankò, nou joure yo paske nou derespektan. Ebyen jodi a, ni gason k ap di fanm betiz, ni gason ki nan tripotay, a gason k ap fè sèks nan dèyè, ou se masisi. Gason konn nan detaye a fanm, kote w konn tande gason ap leve ke pantalon l, ap souke dèyè l, kot bagay sa sòti? Se gason w ye, ou pa ka nan joure a fanm, fanm s on bèt ki pale anpil, tout moun konn sa, ki mele w gon fanm k ap pale, si w fè yon bagay ki pa bon, pran konsyans and move on. Si fanm nan ap pale, jis epanye moman an, deplase, fè yon lòt bagay, men w pa ka nan kanpe ap di fanm betiz, se gason w ye. Ou responsab mezon an, ou responsab fanm nan ak timoun nan, ou pa ka nan kanpe nan joure a vwazin ou se gason w ye, w ap goumen a fanm, w ap di fanm betiz, men se gason w ye, kot bagay sa sòti? Gason konn nan joure kanpe goumen a fanm mezanmi, anben si w konn fè sa m pa kache di w w se yon masisi, paske gason pa gen dwa nan di fanm betiz, ou gen madanm w ap joure l bouzen, w ap di l tout kalite mo, w ap rantre nan santiman moun nan, w ap fè moun nan kriye, epi w pa wont, ou pa jennen, ou met rad sou w sot deyò epi kou w rive nan lari a, w al koze yon lòt fanm, oubyen w al ri yon lòt fanm. Oh my gosh! Gason pa ka nan di fanm betiz. De pli souvan, lè w wè gason sa yo ap di fanm betiz konsa, se gason ki pa konn respekte manman yo, se gason ki, gade, afè respekte manman yo pa gen sa. Ou sou Facebook, w ap tèks fanm betiz, hein? Ou pran foto fanm nan, w ap poste l, sitou gen gason an, menm si l t ap koze a fanm nan, fanm nan voye ti foto toutouni ba li, kou nan za moun nan, ou pran foto moun nan w ap poste l. Sa se bagay mawozo, gwo pye, gwo pous, w ap fè la. Ou pa fè bagay konsa. Lè sa te bon pou w avèk moun nan, moun nan konn voye ti foto ba w pou l fè kè w kontan, pou l fè ti zizi yo bat. Kounye a kou w fache avè l la, ou ekspoze l sou Facebook, w ap met tenten, w ap met sesi. Sa se bagay mawozo, bagay vye gason ap fè la. Moun de byen pa fè bagay konsa. Nou se imen, nou byen, nou fache. Nou fache, nou byen. Men se pa le moman pou w ap ekspoze foto moun nan, w ap met foto moun nan, oh men entèl, gade entèl, sa, sa. E poutan, lè l te fèt voye l ba ou a, ou te byen enjoy li, ou te byen kontan wè l. Kou w fache avè l la kounye a, ou pran li, ou foure l yon kote. Pou moun wè l. Sa se bagay, se jès masisi w ap fè la. Hein? Ou pa ka kite kay ou pou al lakay fanm pou ap di l betiz, ou pral nan travay fanm pou ap di l betiz, w ap rele fanm pou di l betiz. Sa se bagay mawozo. Hein? Mesye ki gen timoun avèk fanm nan, madanm ou, mennaj ou, w ap kouche, w ap di l betiz. Sa se jès masisi. Gason pa konn nan joure a fanm. Gason pa konn nan di fanm betiz. So chanje davi sa, li pa bon. Dezyèm tip de gason se gason tripotay. Mezanmi. Prefere w annafè yon malfektè ke w annafè yon gason tripotay, gason landjèz, k ap rele lòt moun, o men sa m tande, men sa entèl te di m pa konnen, men si w te ka rele l ou fè l esplikasyon l t ap pi bon. Ou pa ka nan landjèsite, se gason w ye, ou sipoze gen yon pèl nan men w, bourèt nan men w pou w ap travay, pou w ka ba madanm ou, fwaye w, tèt ou manje. Ou pa ka nan landjèsite, w ap monte sou Facebook, ou pral voye mesaj ba lòt gason, ba lòt fanm, pou w di men entèl m te wè entèl, kisa w panse, o sa m tande la piti, sa se jès fanm, si w nan tripotay ou konnen w nan masisi. Gason w ye. M pral fè nou yon egzanp ki trè klè. Lè w gade pou w wè, moun ki fè, e ki, doktè ki okipe pye a, moun ki okipe pye a l rele tèt li doktè. Moun ki okipe zye a l rele tèt li doktè. Sa vle di chak pati nan kò ke ou okipe, moun nan al lekòl pou sa nan lamedsin, li rele tèt li doktè. Ebyen oke, se jan de bagay sa ou menm gason, se yon sòt de konpayi, sa depan wòl ou jwe a, depi ou jwe l ou se yon masisi. Gason k ap di fanm betiz, ak gason ki nan landjèsite, w ap rele moun men sa m tande pitit, w ap fè konbyen tan a fanm nan telefòn, ou fè konbyen tan a gason nan telefòn, a chita do touni sou bout mi, ap bwè byè, bwè kleren, chita bò machann kafe, machann diri nan restoran, nan barbershop, w ap pale de moun, sa se bagay vagabon, bagay masisi, lè w se gason pa nan pale de moun, se gason ye, shame on you. Lè yon gwoup jenn gason chita, y ap fè cheve, y ap manje pistach, y ap jwe bòlèt, se le moman y ap pale de fanm sa, fanm sa sesi, fanm sa sela, epoutan fanm sa se li ki ta fè w fè ti alsiyis, sa se bagay vagabon, vye jès, ou pa pale fanm mal. Ou pa ka pale gason parèy ou mal. Men gwosè pil vant ou, kou moun nan pase, ou ri avè l kou lalo, chita ou pale l mal, ou pale l mal, se gason w ye. Gason pa konn nan landjèsite, ap pran kat met minit sou Natcom, sou Digicel, pou w ap rele byen lwen nan lòt peyi, hein, w ap itilize Metro PCS, w ap rele Ayiti pou fè landjèz. Se gason w ye, shame on you. Gason pa konn nan fè tripotay. Ou pa ka chita pou fè tout vi w pou nan bay tripotay sou fanm, sou gason. Se gason w ye, w ap antre anndan ka moun nan, lè fini kou w sòti pou al rele nan telefòn pou di men sa w te wè. Bagay konsa gason pa fè l, se gason w ye, ou pa ka nan landjèsite, w ap monte sou Facebook, w ap rele, oh, apa m te wè madanm ou tèl bagay, oh, m te wè madanm ou nan tèl fèt, ou pral nan fèt pou pote pawòl, oh, m te wè kabann entèl, entèl pa sesi. Se gason w ye, fèmen bouch ou. Chache yon bagay pou fè, bay tèt ou yon okipasyon, wè w ap mache fè landjèz konsa, se gason w ye, gason ki nan pale fanm mal, ki nan pale moun mal, k ap pase koze monte desann, se masisi ki fè bagay konsa, ebyen w se yon masisi. Dènye tip de gason, se gason k ap kouche fanm nan dèyè. Wouch. Twou dèyè mezanmi se kote moun twalèt. Li nasty pou wè yon gason ap pran koulout ou ap foure nan dèyè yon fanm depi w nan kouche fanm nan dèyè w konnen w se yon masisi a gran lèt. Ok, banm poze yon kesyon. Ki wòl yon masisi jwe? Non sèlman, masisi se yon gason k pran yon gason. 1, Se yon gason k kouche yon gason nan dèyè l. 2, Ou pa ka di m ke w ap kouche yon fanm pou w ap rale koulout ou pou w antre nan dèyè l. Si ke w ap kouche yon fanm, ou rale koulout ou mete l nan ti bouboun li, se nòmal. Ou fanm nan fè alsiyis, ou sèlman aplodi avèk alsiyis li, men si w foure l nan dèyè l, li fè alsiyis, kounye a w pral di ebyen, li gen tou dèyè, m gen tou dèyè. E m mete l nan dèyè l, li fè alsiyis. Enben, fò m eseye pa m nan, on bon jou menm ti dwèt ou ap antre nan dèyè w. Gason k ap kouche fanm nan dèyè se masisi. Ou pa ka nan kouche fanm nan dèyè. Sa se bagay vye moun w ap fè. Ou gen mennaj ou, ou gen madanm ou, ou sipoze kouche l nòmalman. Ou pa sipoze ap kouche mennaj ou, madanm ou, oubyen m pa konnen moun ou jwenn nan lari a nan dèyè. Depi w nan kouche fanm nan dèyè, ou se yon masisi. Ok? Li pa fè sans, gen plizyè fason pou w santi w byen lè w ap fè sèks avèk yon moun, gen plizyè fason pou w vini lè w ap fè sèks avèk yon moun, ou pa gen nil dwa pou w ap pran peni w pou w ap foure l nan dèyè yon fanm. Ou pa gen nil dwa pou w ap voye nan dèyè yon fanm. Sa se bagay vye moun, sa se jès masisi, epi w pa wont, ou pa jennen, w ap vin poste selfie sou Facebook, epi w se yon selfie de masisi. Ou pa sipoze fè sa. Ou gen mennaj ou gen madanm ou, ou pa mande l pou kouche l nan dèyè. Moman ou mande l pou kouche l nan dèyè, ou se yon masisi. Menm si w jwenn yon epav vin di w konsa pou kouche l nan dèyè, si w te byen avèk li, fache avè l. Paske manmzèl se yon vye madivinèz. Moun pa kouche moun nan dèyè. Sa se vye jès, sa se vye bagay. Labib kont bagay sa. Hein, dèyè, kote twalèt ap sòti, jan twalèt se yon bagay ki impur, se twalèt wi k bay kolera. Kounya pou pran peni w, pou ap foure l nan dèyè yon lòt, medam sa yo y ap mache, y ap pete sou moun nenpòt kijan, ou pa ka kenbe pete, ou menm menm ou vin yon masisi. Li pa fè sans. Se gason w ye. E pa tout bagay yon fanm mande w pou fè pou fè l. Fanm nan vin la l sot kote l sòti, epav la sot kote l sòti, o wi cheri, kouche m nan dèyè w, menm ou rale ti koulout ou vre. E sa yo t aprann ou lekòl la, se sa manman w ak papa w te, ou pa ameriken, ou pa espanyòl, ayisyen w ye, ti nèg nwè, kolon, hein, Desalin, ou janm tande moun nan bagay konsa, kounye yon sèl kou ayisyen lage nan kouche fanm nan dèyè, sa se vye bagay, vye jès, sispann imite tenten sa yo. Ou pa nan kouche moun nan dèyè, depi ke ou rale peni w, ou antre l nan dèyè yon fanm, konnen w se yon masisi. Pa gen kesyon ap pran ti koulout ou ap fwote l nan fant dèyè yon fanm. Kot bagay sa sòti? Poukisa bouboun nan la? Ou pa menm bezwen grendon, si w wè ke w konn nan kouche fanm nan, pa grendon, gen wont lakay ou, bese tèt ou, mande Bondye padon, and stop doing that, 'cause it's nasty. Li pa pwòp, w ap malad, w ap gen kolè, w ap gen mikwòb, w ap gen enfeksyon nan ti peni w. Ou pa fè bagay konsa, e kapòt pa asire, ou mèt ap kouche moun nan kapòt la, ou ka still malad toujou. That's nasty. Se yon jenn gason e se yon granmoun ou ye, koulout ou pa fèt pou tou dèyè. Ou pa wè gen remèd lè w ap pran, ou pran l pou bouch, lè gen remèd w ap pran yo mete l nan dèyè w, chak bagay gon kote pou y ale. Peni pa fèt pou tou dèyè. Depi se gason w ap kouche fanm nan dèyè ou se masisi. Depi se gason w ap di fanm betiz ou se masisi. Depi w nan tripotay ou se masisi. Se la premyè dam ki di sa e m siyen dèyè l. Ou mèt kontan ou mèt fache a fèt gade w depi w kite yo, good. So sonje m di nou. Nou gen madanm nou, nou gen mennaj nou, nou gon vwazin, nou gon zanmi, depi nou nan, li nan kont avèk nou, vire do nou. Si n ap di yon bagay, di l avèk de mo pwòp, pa nan kanpe di l betiz, di de mo pwòp, pale ansanm avèk li byen, pa nan di betiz. And then, lè sa w a fè onè gason w. Yon moun rele w, l ap ba w pale anpil sou yon lòt fanm parèy ou, yon lòt fanm, m oblije di fanm parèy ou, paske depi w nan pran tripotay, e masisi w ye, eskize m wi mesye. Men yon fanm rele w, l ap ba w tripotay sou yon lòt fanm, pinga w pran nan koze a. Di anben ok la degaje l. Pa aplodi, pa fè koze mache. Pa nan fè wana mache, se gason w ye. Epi ankò, ou menm gason k ap kouche fanm nan dèyè a, stop. Sa se mesaj la premyè dam pote pou ou. Mwen renmen nou anpil. E sonje pou nou fè lapè avèk Jezi. M toujou di nou sa nan chak videyo m yo. Fè lapè avèk Jezi. Jezi ap vini byento. Mwen renmen nou anpil, se zanmi w Cassie. Goodbye.